Bonswa zanmi m kòman w ye? Mwen vin fè w konnen moun ki pale w mal la, se pa moun ki pi wo pase w la. Se moun ki pi ba pase w la. Ou konn sa k fè sa? Moun ki pi wo pase w la, li pa gen tan. Li toujou ap bat pou l rive pi wo nan domèn, kèlkeswa domèn li ye a. Men moun ki pi ba pase w la, li toujou ap bat pou l pran atansyon w nan di sa w pa fè, nan di sou ou sa w pa konnen. Li toujou ap kreye yon bagay pou l kreye, pou l pran atansyon w sou li. Pa pèdi tan w ap pran atansyon, bay atansyon a moun ki pi ba pase w pou yo pa diminye kapasite w. Men plito, pran tan w pou w kapab envesti tan w nan fè sa ki pou ede w monte pi wo. Pa envesti tan w nan moun k ap bat pou yo desann valè w. Pa pèdi tan w nan moun k ap bat pou yo kraze santiman w. Plito, bat pou kopye a moun ou wè ki pi wo pase w, pou bat pou rive nan nivo yo. Ok, sa se konsèy mwen pou ou. Mèsi paske w chwazi Queen Ma Art Circuit Channel nan TikTok. Mèsi paske w chwazi Queen Nadège nan YouTube. M ap tann ou. Pataje videyo a, mete yon like nan videyo a si w ta renmen konnen plis. Chanèl sa se motivasyon nou bay ladan l. Nou ankouraje w pou konn kiyès ou ye, nou ankouraje w pou aprann konn tèt ou. Nou e pou aprann renmen tèt ou. But nou pa desann valè pèsòn moun. Nan chanèl sa, ou konnen kiyès ou ye, ou aprann aksepte w jan w ye a. Depi w rive nan Queen Nadège nan YouTube, enben w ap renmen tèt ou plis ke jamè. E depi w rive nan TikTok, nan Queen Ma Art Circuit Channel, w ap renmen tèt ou plis ke jamè. Mèsi zanmi m. Pataje videyo a, like, kòmante. Mwen menm tou, lè m rive nan chanèl ou, m ap fè menm jan pou ou. Ou tande m? M ap fè menm jan pou ou. Mwa! Mèsi paske w chwazi nou. Nou renmen w.